Ougan, ougan, ougan. Men dam nan. Oh, nou ka pale anpil nan bouk la. Mwen menm? Wi, ou menm. Non. Ape la, voye m vin chèche w. Lè w voye m chèche w pou m al avè w. Ou prale wi. Ou prale. Mache. Sa k gen? Sa n ap fè? Sa nou pa tande dam nan di l pa prale? W ap voye m vin pou m al avè l. Fòk l ale. Oh, ou nou pa l pa vle ale, sa nou ka fè? Fòk l ale. Sa w ye nan bouk la ou menm? Pa bezwen konn sa. Sa w ye nan bouk la yo mande w? Maten m nan jaden an la, m pa pran anyen. Kon rive lakay la la, mwen sa yo kite pou mwen. Oh, bonswa kòmè. Bonswa. Kòman w ye menm kòmè? M anfòm e ou menm? Oh, m pa pli mal non kòmè. Sa w konnen, m te gen yon bagay m te gen pou m te di w depi lontan, men m pa t janm jwenn ou kòmè. Se vre? Wi, sa w konnen kòmè? Avan m t ap gade w anba a k ap travay nan jaden anba a. Sa w konnen kòmè, chak lè m wè w ti kè m fè pip, pip kòmè. Se vre? Wi, sa vle di, m renmen w kòmè, mwen renmen w. M renmen w tou wi, men avan nou renmen, fò ta aprann ka paran m. Men kiyès ki paran w? Ou pa konn anperè a e tonton m li ye wi. Anperè a tonton w? Wi. Non, m pa nan bagay anperè a tonton, non, non, m pa ladann kòmè. Wè, si se anperè a ki tonton w, pou m al lakay ou, mwen m pa nan bagay konsa. Apati de jodi a, tou konsidere m pa avè w ankò, m pa renmen w. Anh, ou pa t renmen m vre, w te sou blòf. Cheri kote m vin la wi. Ebyen. M tande y ap pale anpil de ou deyò la. Y ap pale de mwen? Wi, y ap pale mal de ou, y ap di ou fè anpil mechanste nan zòn nan. Ou konnen m vrèman enkyete de ou, m vrèman enkyete pou ou. Paske m pa vle anyen mal rive w cheri. Fèt atansyon wi bebe. Ou pè pou mwen? Ou konn sa ka fè. Se pa plis pè sa non men kyete pou jan ke y ap pale de ou. Mwen menm Anperè Gabo. Bouk sa mwen k kòmande l. E sa m di se sa. Men cheri ou konnen m pa ta kòmsi m pa vle pou w tonbe epi pou badji an tonbe. Si w tonbe m ap tonbe tou cheri. Pa bezwen pè. Sa k ap fèt yo m konnen yo. Al anndan an, al nan madoulè a, al netwaye l. Se poze. Wap vini konn mwen yo, sa w fè la menm? Ah, monchè, mwen ougan, ou pa ka manje nèg la? Oh, ou kite nèg la bat ou konsa? Mwen se nan kout lè m fò, nan kout kwiyè m fò wi. Sa kite banm kote m bal pou m bal lè non. Ah, e pou te ba nèg la lè monchè. Oh, sa m pa di anperè a la menm? Hein? Se planifye pou nou ta planifye yon pawòl. Ok, bon, men sa n ap di anperè a. Men sa n ap di anperè a? N ap di anperè a n bare dam nan. Nou pa wè l. Men, Fò pa bliye ke anperè a fò. Li fò men ou konnen m fò tou. Ou pa konn pa janm fò. Aprè l, aprè l, aprè l. M konnen aprè l men ou konnen m fò. Aprè l. M ap jwe ti sa. Men misye fò, misye pa konnen m kanmenm. Misye frape m fò wi. Fò m jwe misye kanmenm. Tonnè boule mwen. Mwen pa janm di sa. M ap manje misye kanmenm. Sa n ap fè? M ap pale bòbòt. M avè w. Se byen m pral la. M ap manje misye kanmenm. Ah. Wap misye pè. Wap pran misye. E wap bay mele zonbi a. Tande? Sa piti wi. Wap fè sa kanmenm. Antoinette! Men m deyò a wi. Oh, oh, m pase lòt bò la wi la. On ti bale m ta fè. M ta chita la. Hey! Fò ta ranmase kò w. Ah, chita non. E bon, dèyè kay ou, wi, ki, nou pa chita de. Ban m di w non. Antoinette, wi. Wi. Kisa l ye pou ou? Mari m wi. Ou manti. Kòman fè aprè m ap vin la, ou pa vin nan wout pou akolade mwen, pou fè m konprann anpeche de bagay? An medam, fè jounen larivyè m ap lave. Kounye a lè m vin la m al fè manje. Kounye a menm ou di m kote. Monchè, ban m di w, se pou mwen w ye, w ap tande m? Wi. Ou konnen pere bouk la? Ou konnen l byen? Wi. Misye tèlman tchak, menm tchaka l pa manje. Si tout fwa w ta wè yon moun parèt la, oubyen de moun, pa resevwa la mwen, silvouplè. Ou tande sa m di w la? Wi. Ou konprann? Ou fin pale. E si w sòti tou, ou wè de moun ap pale, ou wè twa moun ap pale, pa antre nan pawòl avè yo. Paske yo fè m konnen, aprè sa twò danje pou mwen, mwen menm. M ap rive kot Goldo anba paske m pa wè l pandan semèn nan, pou m ka kontan. M konnen kou l fè 6 è w ap vin avèk li pita. Lè m vin pita, pa bliye. Pita, ah, da, oh! Pita, e pa mwen k di w pita? On ti bagay. Pita. Men, ok, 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 wi. Nan mègde, m nan vin pale w de anperè. Mwen m pa pè anperè a moun. E moun mwen k pè. Mwen m pa pè l, mwen renmen moun yo. M nan pè m konn kijan w ye, men m nan vin mande pale w de anperè. Anperè, tout on anperè, anperè. Asosi. M ap tande w. Aprè n t ap pale, mwen pa t la. M santi m kòmanse fò. Kòmanse fò? M anvi anperè zòn nan. Sa w di m la? Ou anvi anperè zòn nan? Wi. E lòt gwo anperè a, gwo jeneral la, sa w fè a misye? Di mwen avè m sèlman. Non, m pa avè w, m pa avè w. Men ou konnen si l vin anperè, n ap pi alèz nan zòn nan kounya. Ou gen dwa vin pi alèz pa avè nou paske anperè a, li gen dwa fè w tounen kabrit, fè w tounen bèf, fè w tounen chen. Mwen menm m pa ladan l. Misye ka manje nou tout, m pa avè nou mwen menm. M di w m kòmanse fò, m kapab. Bon, ou fò, sa yo pral konnen w fò, men m pa avè w. Pa dakò. Pa dakò. Mesye, dowe may nou, poze may. Si anperè a konnen, w ap tounen yon towo bèf kanmenm. Atansyon o danje. Vin kote w jodi a. M tande anpil moun ap pale. Yo menm mande pou badji a tonbe. Men w konnen, si anperè a tonbe, se mwen k tonbe. Di m sa w ap fè e di m kisa w ap fè. Hey bèl fanm, ou pa bezwen pè. Anperè a konn tout jan pou l fè e tout sa pou l fè. Ebyen oke. Kòm ou di anperè a konn tout sa l pral fè, tout sa l ap fè, pa gen pwoblèm Ojambo. Dosye a nan men m. Dosye a nan men m. Abò nan tonton. 3 e 2. Vin isi pou mwen damou nou. Li di 3 e 2. Vin isi pou mwen damou nou. Mwen 3 se 2 se 1. Oh, Da, kòman ye menm? Ou konnen, nou la, e konsa w ka di m bonswa? Kòman sa, Da? Bon, ou pa t konsa non. Ou pa ka menm ap pase sou chemen mwen, w ap di bonswa Da, kòman bonswa Da? Kijan pou m rele w? E kaba mwen? Kijan pou m rele w? A pa se mwen konn ap respekte granmoun menm mesye. Rele m, w ap salye m, jan mwen konn salye moun. A pa se mwen konn ap respekte granmoun menm mesye. A konsa avèk tonton Da? A ou mwen pale, e pa fòt ou non, ou konn kot paran w pran? Ou pa pran kot manman w? Ala radòt. Nou pa janbe. Gen pitit gason mwen. M vin a yon ide. Sa l ye la menm, sa ka fè m konnen pitit gason mwen. Al di anperè a, dam lan chape a, li p ap bon. Sa w di a e sa ye pitit gason mwen. N ap chèche nonm nan. N ap chache nonm nan pito. A se ke si n jwenn nonm sa a, grad nou ap moute. Ayibobo pitit gason mwen. Men ou konn kiyès ki anperè a tou? Anperè a pa jwe non pitit gason. An, ebyen sa m di w la. Sa n ap fè pitit gason mwen, chache yon jan pou n pran misye. Paske si n jwenn misye, grad nou ap moute vre, jodi ba yo. Ann kite kantik n ap pran priyè. Ou konn nou de a twò piti pou misye. Sa w di a e vre paske anperè a fò anpil wi pitit gason mwen. Pito n desann anba a, n al di lòt ougan yo sa, petèt n a jwenn plis sipò. Alèz wi pitit gason mwen paske misye. Paske misye frape m fò. Alèz wi pitit gason mwen. Se fon derespektan. E anplis tou, ou sonje anperè a te di konsa ke pou n pa kite okenn enkoni pase nan zòn nan. On kout mouchwa pou on kout mouchwa pou pitit gason mwen. An palan de sa, èske w konn misye? Pale m de misye. Mwen menm premye fwa m wè misye nan zòn nan mwen. Pitit gason mwen, misye, pou m byen di w misye, jan w pa konnen l konsa m pa konnen l tou pitit gason mwen. Misye vin fon derespektan konsa? Pitit gason mwen, n ap fè a misye kanmenm pitit gason m. Paske mwen m pa janm m pa janm bay lege non pitit gason m. Sa m di w la e sa pou n fè. Nou de a twò piti, n ap desann kot ougan anba a pou n al di yo sa, lè fini nou menm pou nou konn sa n ap fè. Ebyen ann ale non, nou pral rive di ougan yo sa anba. Mwen pitit gason mwen. Sèlman fò w pa bliye m pi fò pase w. Non mwen pa janm la pitit gason. Ou vle wè sa? M vle wè sa pitit gason. Mwen valè pou ou wi. M vle wè sa pitit gason mwen. Avèk anperè a m ap travay wi. Mwen pa janm la pitit gason mwen. Tonbe! Egare! M ap travay avè w anperè. M ap vin fè bagay. Misye frape m. Sa yo frape m. On piti ou ye. Kanpe la pandan 2 minit. Pa bouje. M ap fè w respekte moun isit. M pitit gason mwen. M ap fè w konnen timoun ret timoun, granmoun ret granmoun. A bon ale kite m menn. M ap fè w fè jounen an la. M fò tou. Paske m pa bay respè a. Ou bègwè w ye. Ou konnen pa janm pa yon jwèt li ye. Sè, lapli la tonbe menm. Gade, prèske mouri. Fò m netwaye li. Bon, anperè sa li menm, sa l santi nan vant li? M ta renmen konn sa anperè a santi. Lè m ap al nan ti lawouze mwen a 2 zè di maten, se lè sa ou di mwen. Aa, lapli a genlè tonbe dèyè m. M ta al nan ti lawouze a 2 zè di maten akoz de anperè a pou l pa fè m tounen bèf pou l al vann mwen. M oblije pa ale. Wi, m pa di m pa bon zonbi non. Sa ka pase m la. Kite m genyen lakay m pa pa vle kòt li. Ok, m pa bezwen. Oh, pwofè Tizo. Oh, papa Bio. Kòman w santi kò a la? Ah, pa twò pli mal non. An fout ti netwayè la. Ah, on ti netwayè m ap fè la wi. Kòman w santi kò a la menm? Ah, pa twò pli mal non, n ap goumen. Eh, gade, se yon bagay m ap di w wi. Oh, kisa l ye la menm? Nenpòt ki kò nou wè k pase nan bouk la fè nou konnen. Kisa? Èske misye fè yon derespektan avè m? Fò m manje misye kanmenm. Oh, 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 oh. Fè nou konnen. Anben ok. Paske koze sa pa piti non. Nou pa rete non. Se jan m wè nèg sa yo ye la mesye, si malere sa kite nèg sa yo jwenn li, malere sa mò. Pwoblèm pa bay pa pou mwen tout sa. Sa pa fè. Sa nèg sa fè nèg atè nan la. Y ap vòlè bannann nèg la nèg atè nan. Atansyon!